Kèt mesye. M lakay la pou kont mwen la, m santi m raz wi. Depi maten m la pou kont mwen. Pito m rele Mastè pou l vin jwenn mwen la. Alo Mastè, kòman w ye la? Humm, ou konn poukisa m rele w la? Ya, ban m di w non, m lakay la pou kont mwen depi maten la, m santi m raz. Sa w panse si w ta vin jwenn mwen? Ah, pou talè pou, m pa kwè m ap gentan non. Kòman sa? But pou jodi a cheri, poukisa n pa kite l demen si Dye vle pito? Kòman w pap ka vini an? E bagay sa m pa renmen avè w la wi, m rele w lè m gen bezwen w, m bezwen prezans ou, m rele w, ou pa janm disponib pou mwen, ou wè sa bèl? Ebyen ok cheri, m ap fè tout efò pou m wè si m kapab ale, dakò? Humm, sa yon repons ou ban mwen la, kòman sa w ap gade si w ka vini an? Antoulèka mwen m pa nan bagay sa non, lè m bezwen w fò m ka jwenn ou. Non, m ap fè efò pou m wè si m kapab ale men m pa fin garanti w. M pa nan bagay sa. Ebyen ok. De tout fason pa gen pwoblèm. A kiyès w tap pale nan telefòn la cheri? Bon, e konnen k nan travay la. Chak lè y ap toujou rele menm si tout fwa w pap travay, se lè yo wè pou yo rele w frè. Wè istwa, ou rele lòt la ou gen bezwen l, li fin, li di w li pap ka vini. Lè w pèsiste li di w l ap gade pou l wè si l ka vini. Bondye fè se mwen se li tou. Alo wi. Mwen anfòm wi e ou menm? Humm tout bagay anfòm. Banm di w non, humm m lakay la pou kont mwen la wi, ou ka rive kote m lakay la silvouplè? An an, sa w gen w pè a? Bon e mwen k di w vini? Non monchè pa fè m sa, se mwen k di w vini, e granmoun ki nonm. Ebyen ok m ap tann ou, fè rapid wi. Dakò m ap tann ou. Misye raz. Chak jou ou toujou kite m lakay la jodi a m ap fè w sòti kite w lakay la. W ap sòti kite m lakay la? Ki kote w pral la? Ou pral kay Alonzo? M pral kot manman m. M pap mize. Men ale non. Byen dakò a pita? Dakò. Ou pa sòti non? M pap sòti. Dakò. Ciao. Ciao. Cheri, klè a nan menm tande. Menm ke m di w pa ap sòti, m konnen w ap sòti. Kle a nan men. M pap sòti. Bon m pa gen kle. W ap fèmen pòt la, w ap fèmen? Wi, m ap fèmen anndan. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ciao. Ciao, bijou. Men m pa gason mesye. Pou m nan yon kay epi w kay la gen yon sèl kle. Manzè t ap ri m si m pa ta gen kopi kle sa. Chanje, chanje m pou m al kraze lòt fi a. Bonswa cheri. Waw! Sa ki la? Ti vye mò. M pral byen pase wi la. Kote, kote, kote misye? Ou konnen fò m te pran tan pou m te fèmen l anndan pou m te pale avè l pou l pa t sòti. Kite mawozo a lakay la. Men nou pral byen pase wi la. Dakò mon amour. Dakò cheri. Bon kòm se vòlè map vòlè m pa oblije pèdi tan ann tou ale. Li dakò cheri. Manzè loka, pa vle presipite pou m pa fè fo pa. Mwen l tonbe gouye tankou se soka. M ap kouri mete may avan li two ta. Depi m gen men m pap lage w. Pa gen kote la pou m pataje w. Mèt kontinye gouye m pral sakaje w. She dash a fire, none of the boy them can cool it. DJ bust the tune. Now you gonna see how. Chérie, c'est moi. Se mwen menm, Master. Oh! Sa w vin fè la? Te kwè w te di m ou p ap vini? Non cheri, m fè tout sakrifis la m vini. Kòm mwen, e pa a 16 è, ou t ap tann mwen? M t ap tann ou. Ou te di m ou p ap vini. Non cheri, m di w m ap fè efò, m ap fè yon sakrifis, m wè si tout fwa m ka vini. Ebyen m pa bezwen w ankò non, ou mèt ale. Sa w di m konsa cheri, kòman w pa bezwen m ankò a? Ya! On prank w ap fè la, kot kamera? Prank? Ki bagay prank sa? M ta bezwen fè yon prank e konsa m t ap fè? Bon m prepare m pou m vini. M te di m pa t di w m pa t ap vini non, m di w m ap gade m wè. Ou mèt ale, m pa gen bezwen w ankò. Ey cheri, kiyès nèg sa? Kòman? Kiyès sa cheri? Yon ex mwen ye cheri. Ex nan kilè, a nan lè sa l vin la? Sa w vin fè la bwodè? Kòman ex lan cheri? Poko, ey, ey, ban m pale ansanm, kòman ex lan? Mwen menm ki ex ou an? Wi, bon w pa janm gen tan pou mwen. M pou yon moun ki ka gen tan pou mwen, lè m gen bezwen w m pa jwenn ou. Pako, m pa konprann bagay sa. An, yon lòt nèg ou gentan pran la, jis nèg la ansanm avè sèvyèt ou ansanm avè sèvyèt. Wi, ou pa janm gen tan pou mwen. Mwen se fi m ye, oh. Ou pa janm gen tan pou mwen. E ou menm, e ou menm kiyès ou ye? M lakay madanm mwen wap mande m kiyès mwen ye. Ey, ey, soti, soti, soti. Oh, soti. Yo, yo, ey, yo, ban m di w, ban m di w. Kote w pral la? Wè, ou deja deyò, ou deyò nèt brother. Mwen m andan menm. So, m deja andan ou menm ou deyò, ou deyò nèt. Ou mèt ale brother. Se konsa w fè kounya? Ou tande. Mwen fè konsa cheri. Ou tande, tchaw. W ap chita? Ah, m ap chita wi, ban m ti dlo a non men. E dlo a ki pi enterese m la wi. Ou ban m chèz, ou ban m chèz, m ap chita. Chita. Oh frè m apa w vini. Kòman w ye la sè? Dat m ap tann ou la epi w pa antre poukisa? Salut demwazèl. Oh men ti sè misye a bèl vre wi. Ou gen menm koulè, nou soti nan bon fanmi. Ou fè pitit avèk ti sè misye a, l ap fè bèl moun wi. Yon bèl nèg tankou m la, m ta fè yon pitit avèk sè misye a, l ap soti wi. L al nan lòt vil. Bon. Li kite kay la. Se sa k te rete. Jan w tande a. Kote l lage w menm kouzin? Li di konsa nenpòt sa m bezwen m ka rele l nenpòt lè. Pè la bay travay. La bay travay, yon lòt fanm li genyen, li kite kay la. Yon lòt. Kounye a li vini, li di m li pa anfòm, li pral lakay li pral repoze l. Kounye a se la l vini, li vin devan m, m te gentan sispèk sa, e poutèt sa m vin la. M vin wè, m vin wè sa l ap fè a. M sispèk sa l ap fè a. Se pa anyen w te genyen vre frè m? E pou w vin veye mesye a k fè w te vin la? M pa vin veye mesye a non, m vin veye sè m. Pou ale. Lè ke mwen menm mwen di w veye pou w pa nan kont, se paske m poko janm fè bagay. E ou menm ki pral mete m nan lavi a. Enben, m ta kontan sa. M ta kontan sa si tout fwa sa pa ko janm rive. Non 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 pa tiye l pa tiye l mezanmi. M konnen gen de pafwa ou konn Ayiti a pa bon pou nou kapab voye ti kòb pou mwen pou m jwenn pou m manje. Anpi men kounye a li menm se espwa nou m gen lòt bò a. Anpi pou Jera lage tèt li nan vakabon anpi kite w nan vakabon. Sa p ap ret konsa menm. Ou pa di m kat ou fini. Anben si kat la fini nou pa gen pwoblèm non wa rele m apre. Anpi m gen kèk bagay pou m òganize. Anpi chache rad li voye ban m anpi m ap tou tiye l. M gade konsa cheri. E ale non. Mwen siye. Apre sa, mwen ti rad sere sa yo. Mwen sa m kapab di w mwen m ap pi devan, se gwo rad pou mete. Enben cheri pa pou m ba w feeling. Kote sa m kolan sa ye menm? E pa kot zanmi w prale? Wi m pa t panse w te jalou non. M di w pa fè jalou ou konnen m renmen w pa vre? Ok m ap vini chou. Mwen dakò. Ou pa janm di m ak kiyès w ap viv ou pa. Ak kiyès m ap viv? Bon, nòmalman, m ap viv pou kont mwen nan moman an la, èske w konprann? Men m panse kòmsi e panse viv a yon moun ki chè pou mwen. Se sa sèlman ki ka fè m viv a yon moun. M kase kou yon nèg pou m pran machin ba ou, Non, non, epi w pa kontan? Non, e pa vre. E pa konsa, e pa machin ou te di? Machin nan sa cheri. Oh, ebyen nou rantre nan l pou wè. Se pa nou. Wouyy! Ay! M pa ka leve ay! Genlè machin ay! Cheri. Machin nan. Wi cheri, pa vini. Vini pase, pase lakle a ladan. Pase ou vle m ap pase la ou chita.